Bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman n ap kenbe avèk Jezi? Nou gen nan kay la aswè a Islande. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Jodi a nou pral fè yon ti videyo tou kout, tou kout, tou kout, nou p ap rete anpil. Sa m pral aprann nou jodi a, nou konnen moun yo, tout sa n ap fè nou bezwen nou kapab fè l lakay nou. Lè nou fè l lakay nou natirèl, li pi bon. Lè konsa, lè nou rive nan yon moman nou antrave, si nou pa ka achte l, nou pa jwenn li nan makèt, nou kapab fè l anndan lakay nou pou kont nou. Jodi a, sa nou pral aprann fè, nou pral aprann fè Nestle. Nestle, pou nou fè sa, n ap bezwen lèt, n ap bezwen sik blan, n ap bezwen sik wouj epi lèt an poud. Nou pral aprann fè l an de fason. E m pral montre nou kòman nou kapab fè l lakay nou. Nou kapab chwazi fason ki pi fasil la pou nou menm kapab fè l, oke. Nou pral kòmanse konnya, rete la, rete la, nou pral kòmanse pou nou kapab montre w kòman ke ou kapab fè sa, oke. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye pataje, like, pataje pou sè nou, pataje, pa bliye tout moun. Envite de twa moun pou kapab vini sou chanèl la, Ignace Family. Biw, nou pral kòmanse. Moun, si n ap gade la, nou gen yon bonm, n ap vide lèt la ladan. Oke, lè nou fin vide lèt la, n ap vide sik nou ladan. Oke, lè nou fin vide l, kounye a nou pral pase l sou dife. N ap mete dife nou sou medium. Kounye a nou pral bwase l jistan sik sa kapab fonn ladan l. N ap kite sik la pou l kapab fonn ladan l. Kounye a lè sik la li menm li fini fonn, n ap mete l sou dife an low. N ap mete l sou dife a low. Pou li kapab konsonmen. Ok. N ap kite l pou l kapab konsonmen. Pandan lèt nou ap konsonmen, nou pral pase nan dezyèm metòd lan. Dezyèm metòd lan, kisa l ye? N ap gen yon kastwòl, n ap mete yon ti dlo. N ap mete sik nou ladan l. Epi nou pral pase kastwòl sa a sou dife an. Kounye a la, kisa nou pral fè? Nou pral limen dife an. N ap kite sik sa pou l kapab fonn jistan pou li kapab tounen yon siwo, ok? A toutalè. Si n ap gade la, n ap gade sik la fin fonn. Kounye a la, kisa nou pral fè? Nou pral mete li yon kote pou li kapab frèt. Sa se dezyèm metòd lan ke nou pral, premye metòd lan, dezyèm metòd lan n ap montre nou la. Nou pral kite sa yon kote, siwo sik lan pou l kapab frèt kèlke minit, pou 10 minit. Moun, si n ap gade la, nan blende a, nou gen siwo nou ki fini frèt. Kounye a, nou pral blende li avan. N ap blende l. Nou fin blende l kounye a, nou pral mete lèt nou ladan l. N ap mete lèt lan. Kounye a, nou pral retounen blende li ankò. Nou fini avèk dezyèm metòd la ki fini. N ap pase l nan paswa epi n ap mete l nan bokal. Byen fasil, lè nou bezwen lakay nou. Nou kapab fè l lakay nou pou nou sèvi. M pa fè anpil paske premye a te gentan anpil. E mwen fè l. Kounye a la m pral itilize youn ladan yo pou mwen kapab fè ice cream pou timoun yo. Ok? So, byen fasil. Tout moun n ap gade la, nou fini. M fè pi piti nan sa de kalite nou kapab fè lakay nou. Sa nou kapab chwazi fè l fason sa. Nou kapab fè l fason sa, jan m montre nou an. Nou kapab fè l, n ap gade nou wè. Sa se fason nou fè l avèk lèt an poud la. Nou kapab fè l lakay nou. Epi sa se lòt fason nou kapab fè l. Sa yon ti jan cho. M fèk mete l nan bokal la. Nou kapab fè l pou nou sèvi lakay nou. Byen fasil, byen fasil, byen fasil. Nou kapab fè yo. E mwen pral montre nou kòman ke mwen menm mwen itilize l pou m kapab fè ice cream lakay mwen pou timoun yo. Ok? So bye bye.